Sòm 46, vèsè premye. Psaume 46, verset 1er. Dieu est pour nous un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Bondye se refij mwen ak fòs mwen. Pèmèt mwen di w sa maten, ou mèt santi w fatige. M konprann ou. Gen jou, ou santi kò w bouke, lespri w chaje, kè w lou. Men sonje, fòs ou pa soti nan ou menm. Fòs ou soti nan Bondye ki anwo nan syèl la. Lè ou santi ou pa ka kontinye ankò, se Bondye menm k ap pote ou sekou. Pa fòse tèt ou pou fè tout bagay pou kont ou. Mande fòs, mande Bondye direksyon, mande Bondye lapè. Bondye p ap jere ou ak fòs ou, men se ak fòs pa li. E fòs Bondye p ap janm fini chak fwa ou santi w dekouraje. Menm si se piti piti, Bondye ap fè w gras. E kontinye l pazapa pou w pa tonbe. Di Bondye kenbe w. Resevwa pawòl sa. Amèn.